m al non matant manman m ki te voye m kote w. Sa l te voye w fè, pitit gason? Kòb yo te dwe l la, li voye m chèche l. Ah, e vre? E paske m pa t genyen, wi. Mwen konnen m gon timoun, gen timoun pou m bay, m pa t genyen. Poutèt sa m te fè mache avè l, m te ba l tout kòb mwen an, m te genyen pou m bay. Madanm, se pa kòb sa yo pou nou non. Men se li m genyen, pitit gason m. Se li menm mwen dwe, se li menm mwen voye ba li. Ou konnen fò m bay pitit mwen manje pou m travay, yo pa peye. A bon, madanm, yo di m konsa ou dwe vizite sa wi, mwen menm, w ale lakay ou al kote. Ebyen, kòm e timoun ou ye, ou mèt ale ba l kote matant ou. Ok, m ale. Ebyen, dakò. Lavi. Pyès mèsi. Kounye a bòdè depi w ale, pyès zanmi pa konnen w, pyès fanmi pa konnen w. Imedyatman yo pa konnen w, se travay pou w di pou pa konnen w. Kounye a ou wè m ap rele misye, anyen pa janm ka bay. Sa pa san pitye! E sa w gen san pitye, san pitye, sa maladi san pitye a e pa fò w. Vye bagay sa yo. Kounye a w ap rache zèb nan ayè. Kote w m vini wi bòs la menm, ou wè menm salye m pa salye. Kote w m vini la? Poukisa? Ti mwayen an m bezwen, ti mwayen an m bezwen poutèt depi lòt jou m ay lakay ou. Kounye a m tounen ankò m ay lakay ou. M pa ka jwenn. Madanm ou di m, e ou nan raje a, w ap mawon pou ti tèt kòb la ou dwe m. Sa pase konbyen de ane, konbyen de tan, kounye a m bezwen touche, paske se pa manman w ak papa w ki te travay ki te met kòb la nan mouda m. Fè kò m kou, ban mwen ti monòn nan jodi a kòb. Zanmi ou konn sa k pase? Si m te gen lajan, èske m pa t ap pot lajan lakay ou deja? Oubyen m pa t ap jwenn ou pa t ap ba w lajan? Sa se nan mouda w. Se paske m pa gen lajan. E tonnè kraze m jodi a w ap ban m ti tèt monòn nan. Non, men m konnen. M konnen monchè, e pa pou ti tèt monòn ou gen pwoblèm avè m non. Se jan ipokrit paske m konnen w ak madanm mwen. E pa yon kesyon w konnen non. Paske si madanm ou di m ansanm avè l, se pou w pale l nan kisa nou te ye. Paske nou menm Ayisyen depi nou dwe yon moun, pou nou pa peye l, nou mete madanm nou alatèt, sa vle di pou nou pa peye. Mwen tonnè kraze m, kwè nan manman sa, swa w peye m oubyen w ban m dèle, w ap ban m ti pa m nan. Paske m bezwen l kounya la. Zanmi, m pa nan bann pale avè w non, e mwen se yon nèg lè w wè m ap pale avè w, m pale avè w sevè. M pa nan bann pale. Tann mwen semèn nan la, lè m touche m pot ti kòb ou ba w. Epi w konn sa k pase? Fè kwa sou bèk ou, fè kwa sou zago w, pito w janm foure pati w lakay ou ankò. Paske m santi, m santi lage yon konplo ak madanm mwen epi w ap vin pran pòz se lajan lajan. Pa janm foure pye w lakay mwen ankò. Antouka san pitye, antouka san pitye, ou mete m dèle pou w ban m ti lajan. Ou mete m dèle pou w ban m ti tèt mwayèn nan. M p ap pran ni 2 ni 3 semèn ankò nan jou w la pou w ban mwen. Wè la a zanmi an pral gate nèt cheri. Zanmi an pral gate nèt. Zafè, lè m pran ti tèt mwen an, sa vle di nou menm Ayisyen, nou rekonèt lajan anvan nou gon zanmi. E m konnen w sipoze konnen yon zanmi anvan w gen lajan. Lè m pote l ba ou a, moute sou mwen oubyen m a jwenn ou lakay la, lakay madanm mwen. Antoulèka, twòp, twòp literati. Paske e pa, e sa k fè nou p ap peye moun, e pa afè di nou konn lajan an anvan moun. Antoulèka, m ale, e m te jwenn ou la, degaje w nan semèn nan, m ap rantre lakay ou, e w ap ban m pa m. Aprè sa, tonnè boule m m ap pran polis. Mwen menm ki di w. Mwen menm ki di w, nan semèn nan w ap pran travay. Nan semèn nan. Adje. Ou wè lavi malere. Bonswa, m anfòm wi, ou menm? M anfòm, wi, gras a Dye. Genlè w ap fè yon ti vire la, m pa konprann. Non, m ap fè yon ti mache la. E sa wi. Yon bagay m te gen pou m di w wi. Wi. Donk, aprè m ap pase yon kote m tande mesye, m tande Junior ap pale ansanm avè w de yon kòb ou dwe. Silvouplè, fè yon jan w ba l kòb la tande. Bon, si vrèman mèsi anpil wi pou sa paske nan m ap gade m wè la nan jou yo la m ka bay kòb la men m sot jwenn avè l talè a la li tèlman moute sou mwen bon m wont si te gen moun la m t ap menm kouri. Kounye a m oblije ale men kanmenm nan jou yo la m ap fè fò m pou m ka bay ti kòb la. Fè sa, fè sa, paske m pa renmen jan l ap pale ansanm avè w nan lari an, l ap fè moun pou ou, li pa bon, fè yon jan w ba li l. Depi l ta tonbe nan men w la, lonje l ba li, paske misye sal anpil. Wi, nan jou yo la m ap fè sa, paske m santi l frekan. Ou wè si m pa t genyen, m t ap met men nan kòlèt li, m t ap rache nenpòt kat met men nan kòlèt. Ah, li ta, yo t ap merite l. Wi, ebyen mèsi anpil wi, Aimé. Ebyen dakò, m ale wi. Ebyen dakò. Ok. Talè talè sa nap fè konsa guys hein nou fin gade video a epi nou pa abòne a chanèl la hein silvouplè abòne a chanèl la klike sou ti ba wouj sa mezanmi klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kotel la mezanmi abòne abòne mezanmi abòne a chanèl la ou konprann m renmen nou e pou nou nap travay alò.